Sa k ap fèt? Mwen se Micaëlle e mwen enterese ak atizay, kilti, literati, filozofi ak feminis. Byenvini sou chanèl mwen ki chanje non, ki rele Bèl Bout Fanm kounye la. Si ou konekte ansanm avèk mwen depi byen lontan, w ap konnen isi a te rele Chez Mika BBF, men gen yon update, gen yon renouvo, ok, ki ap fèt. Donk Chez Mika BBF gen chèn YouTube pa l, ale konekte paske kounye a kontni yo ap sèlman sou feminis, ok, literati, mizik, militans, kòmantè sou aktyalite, tout feministman isit la, l ap rete pou m pataje ti moman entim, prive, pèsonèl mwen ansanm avèk nou, vlog yo, etc, etc. Brèf, m pa konnen si sa premye oubyen dezyèm videyo pou ane 2026 la, men mwen te vle fè yon videyo kote mwen pataje ansanm avèk nou kèk eleman ki te make m e ki sèvi leson pou mwen pandan ane 2025 la. E mwen swete pa janm bliye yo e mwen vle pataje yo ansanm avèk nou. M p ap pran tan, m ap kòmanse san tranzisyon touswit. Mwen note yo nan kanè sa a, ok, pou mwen pa bige, pou m fè yon sèl ale, yon sèl kout kle, one shot. Premye a se, nou pa ka fè tout bagay, menm si nou gen tout talan ak mwayen pou sa. Sa ki fè m reyalize sa, se paske mwen menm, pèsonèlman, wi, mwen fè pleyonas la, osinon mwen mete yon presizyon. Brèf, mwen menm, mwen twouve mwen gen plizyè kapasite, mwen gen plizyè chapo, gen anpil aktivite mwen ka fè, mwen konn fè, e mwen swete fè tou. Men, franchman, li pa toujou fasil. Li pa toujou fasil, sitou pa rapò avèk òganizasyon sosyete a oubyen peyi a oubyen Pòtoprens kote mwen ap viv la. Ou pa souvan ka fè 2 oubyen 3 aktivite, sitou si ou dwe deplase sot nan yon espas ale nan yon lòt espas. Epi tou, gon kesyon de dispozisyon, gon kesyon de tan, gon kesyon dentansyon, gon kesyon denèji. Tout sa yo, si yo pa byen kanalize, si yo pa byen ranje, ou vrèman, ou p ap ka fè, ou p ap ka fè plizyè, plizyè bagay. Ou p ap ka fè, lè m di plizyè, plizyè, sa vle di ou p ap ka fè tout sa ou ta swete reyalize vre. Se sa ki fè m vin rive konprann li enpòtan pou w chwazi youn, de, twa domèn maksimòm. E se ta te, e se ta dwe twa domèn ki konèks, sa vle di youn ka rantre nan lòt, ki pa gen twòp detachman. Konsa, si w avanse a 75, 80 pousan nan youn, ou avanse kanmenm a yon 30, 35, 40 pousan nan yon lòt, paske yo pa twò lwen. Bon, sa se yon bagay ki fè m soufri, ki fè m mal. Li vrèman fè m mal e onètman, m poko wè kòman mwen ap jere sa, men kanmenm, mwen pran leson an. Bon, si gen update, m ap pataje l ansanm avèk nou soon! Dezyèmman, li enpòtan pou se manm yon kominote. M te toujou yon moun ki prezan. Depi m rive nan yon espas, swa nan yon lekòl, oubyen, m pa konnen non, nan yon gwoupman kèlkonk, m prezan. Men ane sa, m vrèman reyalize enpòtans sa genyen pou mwen pa aji dans le vide. Pou m pa aji dans le vide, pou m pa bay enèji m, kapasite m, talan m, lide m, pou resous mwen, vwala. On grenn mo pou rezime tout sa yo, pou m pa mete resous mwen nan yon sèk ki kote resous sa se gaspiye li pral gaspiye. E dapre mwen li enpòtan tou pou idantifye oubyen pou atache w a yon kominote. Paske deja nou pa ka viv pou kont nou. Tout moun konn sa. Bon, lè m di tout moun konn sa, se yon fason de pale. Yo toujou di l'homme est un animal social. Sa vle di ou bezwen moun pou ka viv. Wi, ou bezwen moman solitid, ou bezwen moman silans pou tèt ou. Men, vle pa vle, ou bezwen moun pou viv. Men se pa nenpòt ki moun, se moun ki plizoumwen pataje de seri de ideyoloji ansanm avèk ou, ki ka pataje pasyon, ki ka pataje kèk foli ansanm avèk ou, kèk moun ki enspire w, kèk moun ki motive w, kèk moun ou ka fè pwojè ansanm avèk yo, kèk moun ou ka pwojte swa peyi ansanm avèk yo, swa rèv ou, eksetera. Donk, sou bit sa, m pa konnen si gen moun Feminin Era ki ap gade videyo sa, m big up nou, m salye nou. M pa konnen si gen moun Atelier Mo, Atemo ki ap gade videyo sa, m big up nou, m salye nou. Se de grand kominote mwen enskri m. Mwen. mwen santi mwen gon santiman dapatenans ansanm avèk yo e m pa pare pou m bay vag. Mèsi anpil pou sa. Gen yon lòt wi, rete konekte. N ap konnen l. Oh, men tèt mwen demare. M p ap koupe videyo a, n ap kontinye. Twazyèm pwen an se, se ou menm ki pou valorize pwòp tèt ou, pwòp aktivite w anvan. Yes. Nan ki sans mwen menm mwen te rive konprann sa? Plizyè moun t ap di konsa, wi, Michaelle, ou se yon influenceuse, etc. Bagay. Wi, m toujou pa twò twò pran bagay la pèsonèl, non. M ta va di m pa twò twò pran l oserye, men se pa le bon mo. Nan sans, ok, tankou, si mwen vle fè yon piblikasyon, oubyen si gon kontni mwen vle fè, se mwen menm ki pou chèche bon ang, bon limyè, bon son, epi pou m met bagay la nan yon nivo. Ok? Sa, nivo ou mete nan sa w ap fè a, se li menm k ap pèmèt moun ki pral resevwa l la, moun ki pral tande l, ki pral gade l la, se li menm k ap pèmèt moun nan pran l nan yon nivo tou. Ok, se sa mwen vle di. Kòmsi, gon jan w mete tèt ou grandyoz, y ap pran w grandyoz. Men gon jan w mete tèt ou terre à terre, ou konprann? Gon jan ou mete tèt ou, ah, jan l ye, li ye, jan l pase, l pase a, m pa gen posiblite, m pa gen kapasite. Konsa y ap pran w tou. Donk, e sesi, se nan tou, tous les domaines, à tous les niveaux, pwofesyonèl, akademik, relasyon santimantal e amourez, avèk relasyon avèk pwòp tèt ou tou. Si m deside mwen di konsa, bon, m gen dwa pa pral pyès kote jodi a, men m santi m bèl, m santi m nice, m chwazi m fè ti mekòp mwen, m mete ti mouchwa m nan tèt mwen, m met ti zanno m, so, m fè l pou mwen! M santi m mete tèt mwen nan nivo pou mwen. Donk, menm si m ta fè yon selfie, menm si m ta rive deyò lakay mwen la, m rive sou katye a, gon nivo y ap pran m paske m gentan mete tèt mwen nan yon nivo. So, m espere nou konprann. Katriyèm pwen, pa janm panse w ap gen tan tou fè sa w gen pou fè a kounya a lenstan menm. Nou wè bagay sa a? Bon, m panse l gen rapò avèk pwoaktivite. M te toujou panse m toujou twò cho devan bann nan. M twò cho devan bann nan, m ba, eksetera, epi m te di bon m ap fè yon poze sou sa. Monchè, m twouve se reyadapte pou m reyadapte l. Tankou, si m fin swiv yon kou, m pa oblije tann 8 jou pase pou m retounen sou nòt yo, pou m al gade l. Tou fè l touswit. Si m gon yon pwojè m ap travay sou li, m fin fè yon reyinyon, e ke m gon yon dokiman m te travay, se tou fè l touswit, pa tann. Paske lè tan ap pase, tan ap pase, e w ap wè tan ap pase. Ou ka panse w ap gen tan demen, demen, demen se menm jodi a li ye. Sa vle di kounya, tou pwofite, pa kite tan pase, fè sa w gen pou fè a kounya. Mwen fè plizyè, plizyè, m ta pral di move eksperyans, men bon, m fè plizyè eksperyans ki fè m aprann sa. M rate egzamen, m rate yon egzamen ane sa, gwo pwojè jiskaprezan kote m ap fè videyo sa la m poko janm ekri l, sa p ap rive m ankò, parce que j'ai appris la leçon. Senkyèm pwen, pa pran desizyon nan moman ou santi chay la lou pou ou, ou santi w depase par les événements, ou santi ou pa kapab, pa janm pran desizyon nan moman sa yo. Pito ou mande yon poz, pito ou mande yon poz, pito si se avèk, si se yon bagay pwofesyonèl, mande yon poz, mande yon, mande yon, m pa konnen, konje. Si se yon bagay akademik, mande yon ti delè anplis. Oubyen eseye eksplike ke ou pa byen, ou pa byen, ou pa ka, olye ou pran desizyon, bon mwen menm m kite sa, m pa nan travay sa ankò, oubyen ou pran desizyon, mwen menm m pa nan relasyon sa ankò, oubyen ou di konsa, mwen menm m pa fè biznis sa ankò, mwen menm m pa nan pale a entèl ankò. Kalme w. Bat pou lè w ap pran desizyon, se lè ou nan kalm ou, ou byen reflechi, ou byen, ou si ke ou byen apreyande sitiyasyon ou ladann nan, si se yon bagay ki pase, ou si ke ou byen konprann, oubyen moun ki, ni ou menm, ni moun ki annafè avè w la, nou byen konprann, nou dakò sou sa k rive a, nou konprann e ke nou ka avanse. Lè n ap avanse a, e lè sa n ap pran desizyon, sa k pou fèt la, l ap fèt. Sizyèm pwen, prensip ak disiplin se kle pou reyalize tout sa ou vle. C'est la base, mon Dieu. Se bagay m te toujou konnen depi lè m lekòl klasik. Yo te konn di travay plis disiplin egal siksè. Men èske nou konprann kòmsi lè nou konn yon bagay nan tèt nou, epi lè nou vin viv li nan nanm nou, nan kè nou, nan lespri nou, epi l vin fè sans pou nou, e sa k rive m la. Nou wè prensip ak disiplin, se bagay pou nou acheval ap. Lè m di pou nou an, e kòmsi nou se mwen, mwen se nou, pandan m ap pale avè nou, m ap pale a tèt mwen. Nou mèt pran l konsa, e pa lòd m ap pase nou. Se bagay, prensip ak disiplin ou bay tèt ou pou atenn objektif ou, pou reyalize yon bagay kèlkonk, pou gen yon mòd de vi ou swete, se non negosyab. Vrèman non. E si w fè, si w negosye l yon fwa, de fwa, bat pou pa negosye l 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atansyon! Prensip ak disiplin, se sa ki fè mond lan lè w byen gade. Si se pa t yon prensip, tankou, ann di gon òdre kosmik, nan sans ki fè gon jan solèy la rete kote l dwe rete, lalin nan, bon, tout astre, tout astre yo, yo rete kote yo dwe rete, latè a, l ap fè rotasyon, l ap fè revolisyon, l ap vire otou di solèy, l ap vire otou de li menm. Se prensip ak disiplin ki fè lanati pa kraze nou, pa detwi nou deja. E se paske nou menm antanke moun, gon lòd a yon disiplin, yon prensip nou pa genyen, ki fè anpil fwa lanati reponn nou konsa tou. Antouka, antouka, bon m pa ouvri parantèz la twòp, prensip ak disiplin, mezanmi. Prensip, disiplin. Mwen m aprann leson pou 2025, 2026 la, dan, dan, dan. Setyèm epi dènye pwen mwen ap pataje ansanm avèk nou, selon eksperyans mwen fè nan ane 2025 e ki tou sèvi m leson, se jwe jwèt lavi a. Premyeman, adapte w ak antouraj ou pou rive viv epi avanse ansanm avèk li. Adapte vrèman dan tou lè sans, selon pèsonalite moun yo, selon pwojè nou gen ansanm, selon domèn nou ap evolye, fanmi, zanmi, tout, manke di zanmi, zanmi, zanmitay, brèf, fanmi, tout, eseye adapte w. Adapte w tou avèk sosyete w ladann nan pou pa pèdi moral ou pou ti krik ti krak. Gen de fwa e pa fòt ou. Sosyete a se kontak pou genyen pou rive fè sa w gen pou fè a. Pa gen pwoblèm, lè w jwenn okazyon pou gen kontak, se pran l. Sosyete a, se m pa konnen mwen menm, ou dwe mete yon jan fè foulay, kòmsi mete yon mekòp sou ou la, mete ti wòb ou, mete ti bòt ou nan pye w byen chèlbè. Se fè l paske se viv ou bezwen viv. W ap adapte w pou ka viv. Twazyèm nan, twazyèm sou pwen nan pwen sa, se adapte w ak mond sa, paske w deja la, ou la nèt. Adapte w pou pa al mande w wi Bondye ou mèt pran m. Adapte w pou pa gen, menm si w ta gen lide sisidè la, omwen pou pa pase a lakt. Adapte w ak mond lan paske si w vin la, siwman, siwman, gon rezon. Siwman gon rezon. Sa vle di, non sèlman w ap fin adapte w avèk antouraj ou, sa vle di adapte w ak pwòp tèt ou tou, paske se enpòtan, paske gen de fwa nou leve nou pa konprann nou, nou pa konn sa k fè nou konsa, sa k fè nen nou wa, cheve nou konsa, djòl nou laj konsa, djòl près konsa, swa nou chèch konsa, nou mèg konsa, oubyen nou gra konsa, nou kout konsa. Adapte w ak pwòp tèt ou, adapte w ak antouraj ou, adapte w ak sosyete w, peyi w, adapte w avèk mond lan, paske si nou la, se pou nou viv, fòk nou rete vivan. Men pandan w ap adapte w la tou, fòk ou fè yon jan pou kenbe otantisite w, sa vle di, kenbe sa ki fè w ou menm, kenbe pèsonalite w, kenbe konviksyon w, kenbe valè w. Se vre, ou ka fè kèk relachman, se vre, gen de fwa gen kèk konpwomi ki ka fèt, men yo pa dwe depase konviksyon w, valè w, pèsonalite w, avèk lanmou w, lafwa w, tout sa ki fè w ou menm. Vwala, se 7 pwen sa yo m te vle pataje ansanm avèk nou. M espere ti videyo sa li te fè nou plezi, nou kenbe omwen yonn ou de bagay ladan l. Epi si gen yon, si ou menm tou ou plizoumwen atantif, ou obsève e ou wè kisa ou aprann nan ane 2026 sa e ou pare pou pataje sa ou aprann nan, pa ezite mete l nan kòmantè a. E sa w aprann nan, si li tou tounen yon leitmotiv pou ou pou kontinye swiv li pou lane 2026 lan, pa ezite pataje nan kòmantè a paske nou isit la pou sa, pou nou viv. M ta pral di pou nou viv ansanm. Wi, pou nou pataje youn ak lòt lide nou, eksperyans nou, avi nou, pou nou viv ansanm, pou nou grandi ansanm. Bon, viv ansanm nan m pa t ka di l. Nou wè poukisa grandi ansanm nan m pa ka di l paske gen gwo wi fefo mezanmi mon Dieu. Antouka, rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, pran swen tèt ou. Vrèman, pran swen tèt ou. Eseye konprann tèt ou, chèche konnen kiyès ou ye, pran konsyans de pwòp tèt ou, paske se yon eleman ki ka ede nou kenbe nan egzistans sa a, ki ka ede nou rete vivan nan egzistans sa a.